Ya men mwen wi, men ti lajan m gentan ap vin aprann moun pil sèvis sa yo, pou m gentan voye nan gen pitit mwen. Mezanmi, mezanmi, me kouzen tri. Sa m ap di la, Letènèl, mezanmi, mezanmi. Ok, ok, ok. Mezanmi, mezanmi, ok, ok. Manje kit pou vann, manje kit pou vann! Manje kit pou vann! Li arive. Se pa Mista li k anlè a la? Manje kit pou vann, manje kit pou vann! Se pa vre! Hey! Manje kit pou vann! Kouzen! Ah, kouzen! Sa w ap vann? Manje kit, wi. Manje kit. Lotrejou, m ale kote vwazin nan, i ban m ti kòb la. Kounye a, m oblije antre nan ti biznis ak ey. E pa vre. M ap fè yon ti manje kit. Manje kit ou di m lan, wi, Tali? Wi, wi. Depi maten m ap souke kò m nan peyi a la. Enben, m kontan pou ou. E pa vre, lè fini e pa vre. W ap vann manje kit, mesye marye pa nan moun dò la. Mesye marye pa nan moun dò la, ou sèl nan lari a. Jan m konnen mesye marye renmen ti manje l. Oh, kouzen. Eh, wi. Manje kit w ap vann. Manje kit, manje kit pou vann, manje kit pou vann. Enben si se manje kit fanmi an m ye, se mwen ki pou fè w fè kòb la avan Tali monchè. Ban m goute manje a, m ap achte nan men w. Eh, goute, non goute pa ladan mezanmi, enben nou kenn nan ap mande. Enben m pa di w goute non, m ap achte nan men w, m gen kòb, m ap achte wi papa. Oh. W ap achte? Wi. Bon manje kit w ap vann. Eh, manje m ap manje ou wè m ap vann nan la, i pa menm dou menm. M wè moun yo achte, m pa konn lè yo fin achte sa yo fè. Menm si i pa dou e fanmi yo m ye, mwen m p ap kritike w. Se mwen ki pou goute pou m ka di, pou m ka fè moun konnen. Lè achte m di w m pa konn sa yo fè paske bagay la pa bon. Men mwen kòm mwen pa vle vann mwen djòb pa w, mwen m sot manje yon bon ti manje la e ou m te vle fè kòb la, m pa vle gate gou bouch mwen ansanm avè vye manje pa kit w la. Lè fini, mesye marye, w ap vann manje kit mesye marye pa nan dèyè w la. Jan m konnen mesye marye voras. Lè fini kouzen m pa t ap ka vann ou pi rèd paske ti sa w wè ki la a se. Se ba yon kliyan m ap pote l la, mwen m ap reflechi. M ap reflechi, reflechi kouzen. Pale byen, reflechi. Mwen lè m ap reflechi kouzen. Mwen m wè kliyan sa k ap achte rès manje a la, èske se gou bouch li pa konnen. Bon ou k ap fè yon bagay epi se ou k ap detwi tèt ou. Men mezanmi kouzen, fò m ka wè bagay la pa bon wi. Men se mare pise ladan. Se Pa vin ba moun yo goute vye bagay a bèy, mesye marye fin pise ladan kounya. Pa vin Yo di w se dou, i pa dou, w ap di konsa se dou, i pa bon. I pa bon. Manje kit pou vann, manje kit pou vann. Mezanmi, mezanmi, si m di. Se veso m ap lave pou vwazin nan la. Li ta pral fè moun pou mwen. M konnen, m konnen bout a fanmi m sa yo. Men Bondye fè tou m pran nan yon plan, m di se manje m ap kit. Kounya la, menm djo m mete nan dife li brile. M te fè manje kit pou vann. On kòb gate wi. Lè fini mesye marye t ap gentan manje. Zanmi. E dezòmè kontra mesye marye. Depi m fin lave veso sa yo pou vwazin nan la, lakay m ap rete tann li sot nan travay pou li ban m ti kòb la pou m ka fè afè m ansanm ak li. Oh, Miss Tali. Oh, tonton. Gen afè kounye a pa mwen kivèt sou tèt. Ki kote w ap bay la? Manje kit pou vann, manje kit pou vann. Tann, ki istwa sa? Manje kit? Wi, tonton. Kòman manje kit la? Ah. Ou ak mesye marye, kòmsi nou kite? Non, sa w konnen tonton, lotrejou m te di w ti kòb la vwazin nan te gen pou li ban m nan. Li ban m li, kounye a m tou antre nan ti biznis ansanm ak li. Epi tann mwen, epi tann mwen, epi w pa pè w pa krent epi manje kit w ap vann? Oh tonton. M pa kwè mach. Lè fini tonton. Ba non m bèy sa m poko kwè. Manje, tann, kisa w di m w ap fè? Manje kit. Lè fini tonton se pa bèy landjèz. M wè moun yo achte bagay la. M pa konn lè yo fin achte sa e fake non. E, an palan de. Li pa bon. Kisa l ye la? Manje a, wi, tonton. Kounye a la, ti manje sa la. M pa konprann sa w ap di m la. Ti manje sa la, tonton. Men sa vle di, tann ou vle di m konsa, manje kochon ou fè oubyen m pa konnen? Manje kochon, tonton, m mete grès, m mete bon magi tomat ladan l wouj, wi. Epi, pou m wè w fè tèt desann epi m wè w fè tèt monte. Kote w prale ak manje? Kounye a la, se yon vwazin ki toujou achte nan men m. M wè l achte yon pakèt. Li toujou achte yon pakèt kòb. Li pa gen 5, li pa gen 10 dwèt, e vwazin sa. Ah, tonton. Mwen m wè y achte, m pa konn sa y fè ansanm ak li. Ah bon, depi w wè w ap vann manje, mesye marye pa manje, sa li depase limit. Sa pa bon. Kounye a ou pa gen w ap ban m la, ton. Bon, genlè an pa sanm nou, paske mwen ou fè m pèdi, ou ta desann m t ap desann, men se moute ou fè m moute. Non, m di si w pa gen w ap ban m. Non, bagay sa ou fè m sezi. W ap fè komès, ki komès li ye? Manje kit. Lè, tonton e pa vre. Tonton se paske m wè w la kounye a m rele manje kit. Vwazin nan, vwazin nan ki te gen yon seri ti veso sa yo la, yo sal. Kounye a li di m konsa, wè. Kounye a li di m konsa li pa gen dlo lakay. Li di m li pa gen dlo lakay. Nan kisa w tonbe konsa menm, Miss Thalie? Nan kisa w tonbe? Kounye a w pran veso kay vwazin nan, yon vwazin ki Pou m ka lave lakay la pou li, kounye a m gon ti dlo, m te di m ap lave. Wè lave veso pou li, apre pou pote l ale bay. Pou pote yo pou li. Tonnè kraze, Miss Thalie. Kounye a la, tonton, se sa ki rive a wi, se pa pou ti son komès m ap fè vre non. Bagay sa kòmanse twòp, Miss Thalie menm. Sa kòmanse twòp, twòp. Kounye a pou lakay vwazin w ap mache, al chache veso pou al lave jis lakay ou, mezanmi. Bon, ki istwa sa ye? Petèt omwen si se yon de moso rad oubyen kèk dra, sa pa t ap. Men an bou mèt dezo. Men mezanmi, mwen pa la ke fanmi nan, pa la kon gran pa nan. Madanm madanm kenbe pou cheri. Sanmi, men madanm mèt kòman depi maten ou di nou soti, demen maten ou di nou soti, kòman sa k pase? Wi, mesye marye, ou konnen, ou konnen. Wi, w ap degaje, w ap degaje w mwen. A di la vwazin nan, wa, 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 sa m di, eh, non, e pa vwazin nan, vye vwazin sa. M gentan konnen manje sa e lakay Melissa i soti. Oubyen lakay mèt Dezon, on grann nèg la ye monchè. M kwè depi nou fè manje an gwo, n achte manje, e gwo sak diri, m gentan konnen se gwo bèy tou sèl k anndan chodyè a la. M gentan konnen se diri kola ke pwa. M gentan pran sant ey. Ou gentan pran sant ey? M gen lenpresyon manje a te mèt te gen pwazon, w konnen depi se manje w ap manje. Non, ou konn pi goumen renkanasyon. Sa vle di, menm lè m fon ti manje, m manje yon ti bagay, m bay. Enben, enben Doro se pa manje ki ladan l non. Madanm Magon jan toujou, li toujou ap fè prank, nou pa nan bagay. Kòman veso y lave lakay vwazin nan madanm mwen? Kòman veso y lave lakay vwazin nan tonnè? Sa se manje. M panse manje madanm mwen pote. Gade, poze sou w nan lari w ye la, ok? Mwen pa nan kesyon de bay nan lari. Mwen pa nan depi se de bòl. Bay sa m ap pran. E madanm mwen. Mwen bòl sa yo. Mwen bòl sa yo. M ap pran tout, m ap fout pran tout, m ap vann yo kounya la. M ap vann ni bòl ni chodyè. Kounya la, m ap wè kounya la kote w ap ka remèt. Non, Salim kanpe ak ou. Men bòl la. Kote m ap jwenn bòl. Men bòl ak chodyè pou vann. Sa li bon. M ap fout pran tout chodyè la m ap vann yo. Men bòl ak chodyè pou vann. Kòman? Kòman?